Petro an Ayiti, jou. Nimewo 1 an, bandi yo boule plizyè kay epi touye pou pi piti 4 moun ak plizyè lòt blese. Se finalman ayè jedi a tou lapolis ak brigadye yo rive kouri dèyè gwoup bandi sa yo, kote anpil ladan yo bwè dlo dan yo, si n kwè majistra komin Akayè a, Jules Jean Edner. Epi li enpòtan, Johnny, pou n presize a pa komisarya Machan Desalin nan ki boule. Nasyonal Dayiti arete, konfime li gen abitid kenbe zam epi touye deja anviwon 100 moun, pami yo polisye. Se nan zòn Kriswa lapolis anonse li arete 26 me pase a Rod Osni Chidnika Sidroine, ki se manm aktif koalisyon kriminèl Viv Ansanm. Li se an menm tan madanm Kervens Dormeus, ki li menm tou se manm gang 5 segond k ap opere nan Vilaj de Dye. Daprè deklarasyon li, li te rantre nan gang 5 segond depi li te gen laj 14 lane. Prezime kriminèl la rekonèt tou li te patisipe nan atak gang ame yo te mennen sou prizon, sou penitansye nasyonal. Se te lannwit 2 mas 2024 pase a. Bandi ak zam koalisyon kriminèl Viv Ansanm kontinye ap fè tantativ pou anvayi komin Akayè. Se te gwo batay ant teworis yo ak lapolis epi brigadye yo soti madi pou rive ayè jedi a nan lokalite Williamson, setyèm seksyon Fon Batis, ki travèse wout nasyonal nimewo 1 an. Bandi yo boule plizyè kay epi touye pou pi piti 4 moun ak plizyè lòt blese. Se finalman ayè jedi a tou lapolis ak brigadye yo rive kouri dèyè gwoup bandi sa yo, kote anpil ladan yo bwè dlo dan yo, si n kwè majistra komin Akayè a, Jules Jean Edner. Epi li enpòtan, Johnny, pou n presize a pa komisarya Machan Desalin nan ki boule ak yon machin PNH la, pa gen okenn lòt dega ankò ki anrejistre pandan atak bandi kokorat san ras yo lannwit mèkredi pou louvri ayè jedi a nan komin Machan Desalin. Pa gen okenn polisye ki mouri, ni pa gen okenn lòt batiman ki andomaje nan vil lan, daprè majistra Dunord Silnéus. Toutfwa, bandi yo rive ale ak inifòm polisye pou ayè jedi aprèmidi a, te gen gwo afwontman ant bandi kokorat san ras yo ak gwoup otodefans la ki rive repouse bandi yo. San li pa t bay twòp detay, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé anonse vizit ofisyèl prezidan kolonbyen an Gustavo Petro an Ayiti jodi vandredi an pou 24 èdtan. Alix Didier Fils-Aimé fè anons sa ayè jedi aprè vwayaj li Ozetazini jiska maten an, antouka. Poko genyen okenn nòt kominike ofisyèl ki sòti nan Palè Nasyonal sou vizit sa, ni ajannda vizit prezidan kolonbyen an k ap genyen ak li minis defans lan. Prezidan kolonbyen an, n ap raple, te deja vizite peyi an, presizeman Jakmèl, 22 janvye pase a.